Men ki kote w te ye menm? M pap ka di w kote m te ye. Ou pap ka di m kote w te ye? Epi w bezwen m vin lakay ou? Ou ka toujou still vin lakay mwen. Ebyen, kòm ou pap ka di m kote w te ye, m pa kwè ke tou w ap ka vin vin lakay mwen. Pa di sa. M pa vle ou panse l konsa non. La ou pwouve m ke w gon bagay ansanm avèk mwen. M pa gen anyen avèk ou. Bon, okontrè, se ou mwen k vin la ki ban m on lòt vizaj. Se pa menm moun ke m te rankontre a non. Men poukisa lè w t ap sòti a tou, menm jan w konn di m tout lòt pawòl yo, poukisa w pa t ka anonse m ke w ap kite kay la? Non. M pa t ka di w. Ebyen, ou gen tout rezon, paske se mwen ki toujou ap mache lakay ou. Ah, pa panse l konsa. M pral lakay ou pandan ke w di sa. Kounya m pa ret kwè ke w ap wè m lakay ou ankò. Ou serye? Wi. Ah bon? Genlè se ou k gen avè m kounya. Non, men m pa ka zanmi w. M s on konseye pou ou, pou w ap kite lakay ou. M al lakay ou, m kite travay mwen tèlman m konnen ke w gen pwoblèm. M fè nenpòt 4 vwayaj lakay ou m pa janm jwenn ou, epi kounya pou m ta vini pou m ap griyen dan m avè w. Ou menm ou pa vin lakay mwen. Ou oblije fache non, se m kite kay la. Ou pa t oblije, m pa t oblije di moun tou ki kote m te ye. Ebyen dakò pa gen pwoblèm, bon m prale wi paske m ap, m gen pou m retounen nan travay la ankò. M prale, m panse ke si gen tan n ap wè yon lòt fwa ankò. Ebyen ok, dakò madanm. Kèt mesye, sa k pase konsa? M pa konprann Velou menm non. Se pa vizaj sa Velou konn ban mwen. M wè Velou tankou yon moun, waw, m pa ka konprann li. Velou, Velou chanje ansanm avèk mwen, e pa konsa Velou te ye. Kòm lòm chanje a tou moman. Petèt li gendwa gen yon bagay k ap pase nan lespri l, li chanje. M ap ret swiv pou m wè. A pa se jou sa w te vin chita cheri? M vin pran yon ti lè la. M ap chèche w anndan e lè m pa wè w m voye je m nan fenèt la men w deyò. Sa k pase? Ou konnen m la. An mwen depi w fin fè manje a ou vin chèche yon kote w chita pou kò w. Sa w genyen? M ap reflechi a peyi a. Peyi a. Se yon moun ap reflechi a peyi sa, e moun fou ye wi. Ou wè gen serye nan yo nan peyi sa? Nou pa dwe inyoran tou non. Ah cheri, peyi sa moun mèt inyore l. Sa k nan men w la? Non, yon ti bagay m ap pran cheri. Konbyen fwa m pale w bagay sa yo? Men cheri konnen pafwa fò w a mande w ti alkòl tou cheri. Fò w ba li l pafwa. Ou pa konprann ke lè w bwè bagay sa yo ou pèdi pwa? M konprann cheri men fò m bwè, fò m pran ti gwòg mwen pafwa, ou konnen se sa k kenbe nou, ou konprann? Sa k fè w ap tiye m konsa? Konn kòman sa ye, si m pa la pou tiye w, kiyès ki pou tiye w? Ou ka ap kraze m twòp non, m gen fanmi. Ou konn sa cheri, m pa kab janm kraze w, m pa kwè fanmi w renmen w pase m non. Sa k nan rad ou la? Sa chemizèt sa m te dòmi yèswa cheri. M pat makiye epi tou. E sèl makiyaj ki ka sal li? Ou pa santi lè w swe a leksè tou li ka sal li? Jan m wè l ye la, e tankou yon poud li. Ah cheri, pa fè manti. Si l pa poud li fondeten. Genlè w pa wè sa li ye, fondeten. Sa k fondeten an? E yèswa w swe sou mwen cheri. Sa son moun ki fè sa. Baby pa fè sa, pa fè sa. Paske jan l ye la, se kòmsi son moun ki apiye sou ki fè sa. Bon, kote moun sa ta jwenn chemizèt mwen pou l apiye sou mwen? Ou toujou ap plede. Ah bebe se pa plede, men si w ap bay manti fò m ka di w bay manti cheri. M pa kwè pou sa w pa vin fache la ankò non manman. M di w yèswa se avè l m te dòmi. Yèswa w konnen chalè, m pa t pase vantilatè. Ase! Sa w gen la? Cheri. Bebe? Bebe, ban m sa. Ou konnen, m pa vle n rive nan nivo n te rive a. Se sa fè m pote atansyon a tout bagay. E m fè respè m tou pwan. Ou tèlman pote atansyon, men rezilta. Cheri, ou pa raple w kòman w te dòmi yèswa? Ou sonje kòman w t ap monte sou mwen? Sa vle di depi m ap dòmi, m oblije makiye, m fè kisa? Oh oh. Pou sou w sou yèswa? Si m te sou, li pa t bay koulè sa. Talè, premye ti bagay la m te retire rad sou mwen. Bon, se bagay ki gade w. Gade m pou di sa. Bon, manman. Kòman w ye la? Sa k pase? Mwen la. Ou konnen m pa chita. Chita. Ou m tann yo di chita. Ah, ou konnen kay la e kay mwen li ye. Paske m kanpe bòs m pa janm bagay pou mwen, bòs yo ap fè bagay li. Sa vle di konn misye se yon nèg ki yon ti jan pi sevè menn. M tcheke misye pou lè pale ap nèg yo mwen paske mwen menm si mwen pale ap nèg yo nan twòp pale m ka fè yon reyaksyon mwen menm. Ah, ok. Ou pa rele l? Ah, m rele l m pa jwenn li. L ap di m tou kite telefòn m ap chaje anlè a. M gon pase l ap vin di m gad si m wè misye la. Ah wi sa sa k pase menm? Mwen la wi. Kòman bagay yo ye? Wi, sa vle di mesye Scott ap byen jere w, tout bagay ap byen mache. Tout bagay ap byen byen mache. Kòman w ye menm? E kote kò w ye? Ah m la, m bon se konnen. M ap jere madanm mwen epi m ap jere ti zanmi tou. Bon, ou nan ti zanmi tou? Talè nou ti zanmi, a pa lòt fi non, paske bagay lòt fi pa pote anyen pou mwen, paske madanm mwen se yon moun ki jalouz anpil, epi sa leve bèl diskisyon, e anpil bagay wi sè. Men kilè w prezante m madanm ou? Ah, m gen pou m vin ak madanm nan bò isi, m pa bezwen pè. Misye Scott pale deja, m ap vin ak madanm nan. W ap tann Scott vini paske li pa la. Non, m pap tann misye non, m pral moute anwo a la. Lè misye vin la, di m te rele l, di m te pase kote l, epi l ap rele m, l ap pase jwenn mwen. Ebyen ok. M kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri, m kontan. Jodi a pa gen anyen non. Ah, pa bezwen enkyete w cheri. Ebyen ok. Ok, ok. Pa okipe w tande cheri. Ou raple w kounya? Hein? Depi w fin fè afè w toujou ap pran pòz pase sou moun. Poukisa la? Talè, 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 talè. Èske m soti depi maten? Ou ka pa pale? Rete avè w, rete fè silans, de bèbè nou ye? Tant mieux. Bebe, sa w gen la? Ok, raple w de yè swa. Fon ti analiz epi di m kisa w sonje. M ap tann. M pa t wè sa k te pase non. Sonje kòman w te fè premye bagay la epi w ap sonje tout bagay. M pa t makiye m tou, sa se yon poud ki nan rad ou a. Cheri, se pa poud li ye, m ap di w sa ankò, e swè li ye. Epi chemizèt sa pa p rantre anndan non. Swa m chire l oubyen w retire l ou voye l jete kèlkeswa. Cheri. Wi. Ou vle retounen nan menm dilèm yo ankò? Si w travay pou sa, m bay rezon pou m ap inyore l tou. Cheri. M di w sa, raple w de yè swa w ap wè tout bagay. Yè swa panse latè a pa t leve. Ou sonje kounya? W ap pase pa kat chemen pou fè m konprann ke sa k nan rad ou an, pou sa m pran l lan, se pa verite? Cheri, bon, ok. Yè swa, m leve. M fin fè yon ti bagay, m t ap chemizèt la. Se dezyèm fwa m retire chemizèt mwen lè chalè a. M retire touvèti m ret ak boksè a. Maten an m pa soti. E m pa t al nan machin nan. M te ka di nan machin nan m sal, m pa t al nan machin nan. Se anndan m kouche m t ap gade seri a, w ap fè manje, aprè sa m pase wè w nan kizin nan oubyen w sal mwen lè w nan kizin nan. Jan w te sòti a, se konsa w rete. Sa vle di ou te pase kèlkepà, epi ou fè yon bagay, epi tou rete avèk menm chemizèt la, aprè sa w vin lage chal la. Non cheri, e yè swa m met chemizèt sa. Lè n pral dòmi an. Lè n fin benyen an, m antre, m met chemizèt sou mwen, m met boksè. Ou raple w kounya? M bouke tande w, tande. Dakò, dakò. Dakò? Fò w cool cheri, m pa vle w fache, wi. Sa w di? An nou rantre, bon bagay pou nou. N ap kite chèz ou la. Devan m ap dèyè. Non cheri, ann ale, sa gen la. Bon, vini. Kote mwen ye? Alo? Wi, alo, kòman w ye la? Trè byen wi, e ou menm? Anfòm, wi, sa ki ye cheri? Ah, nou la, nou poze. Ah, kòman bagay ye? Nou la, n ap gade wi. Ah, ok, sa w pran la? Ou konnen garaj ki pi ba biznis mwen an kote m konn bay ranje machin mwen, ou pa konnen l non? Sa k nan enpas la? Enhen. Ah, m wè ki bò wi. Ebyen vin kote m non. Oh, sa pou fè m la? Ou pou bay m nan? Ah pitit, e dam m t ap di w rele Fania a k ap ban m yon presyon la. Bon presyon, presyon pou sa, pou kòb la? M vle, wi, m vle rankontre w pou nou ka gentan pale epi m ka rele ti manzè pou l ka vin kote m. Lè pa cho, lè m ap rive sou. M ap tann ou. Sa gen cheri? Non. Sa k pase? Ah! Machin mwen ap ban m yon ti pwoblèm, lè fini m wè l lèd. M vini pou bòs la ka douko l pou mwen. Ah, w ap fè douko l, enben w ap kite fon ti tan la non men. Ay, nèg sa yo, lè yo ba w douko yon machin, yo pran nenpòt semèn avan yo ba w li. M pa ka yon bèl Velou konsa m ap mache a yon machin ki lèd konsa. Ah, m konn sa cheri, ou bèl nan tout fason, nan tout bagay. Hey, ou konnen demwazèl la tèlman ap banm pwoblèm, se sak fèm rele w la. Velou. Bon, kòman w ye la? Bon, apa menm fò pase bò jodi a wi. M byen kontan wi. An bon klere konsa menm. M ta pran zanmi m nan la, m pa wè l. Bon m do m wè non. Pa genyen? Gen wi. Yeah, di m non, sak pase menm? Kisa l di w? An palan de nimewo w sonje w te ban mwen an. Wi. Mesye Scott te fin ba w nimewo a, m te re ba w li ankò. E bon nimewo li ye. Li pa jwenn li, li rele sou li, li pa jwenn li. Men ou kwè tou ou te ba l bon nimewo a? M pa sonje non. M pa sonje. Nimewo w te ban mwen an se yon 48. Enben ou ka gade nan telefòn ou, e li menm wi. M pa kwè se li m te ba li non. Ah bon, si w te ba l yon fo nimewo, m pa kwè. Enben rele l, m ap pale avè l, m ap jere sa, ou pa bezwen enkyete w. Enben ban m tou rele li epi pou w ka pale ansanm avè l. Fè l konnen ke se ou ki te ban m nimewo a, se ou k ap ede m jere misyon an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apre sa n a jere sa. Ay, tèt chaje bagay sa yo ye men. E ti machin nan m bezwen fin ranje la m al nan yon ti pisin. Ebyen m ap tou ale avè w, sa w panse? Machin nan la, wi machin nan la vrèman. Wè. Alo? Fania? M toujou nan garaj la, ou ka retounen kote mwen paske mesye a gentan vin kote m. Fè rapid m ap tann ou wi. Dakò. Wi bon, sa vle di, m espere tout bagay anfòm menn, paske mwen menm, m pa yon nèg konsa, m pa t ap janm pran plezi, paske wè, mesye Scott fin ba w nimewo a, m moutre w menm nimewo a, m valide sa, ou konprann? E si l pa t ba w vrè a, mwen menm m garanti w m t ap ba w bon nimewo l. Mesye Scott pa t ap ban m fo nimewo. Non, misye pa yon nèg konsa menm. Pase m wè kòmsi jan l ap ban m ti vizit la, l gon ti je sou mwen kanmenm. Ah bon. Bon, ou konnen m jalou tou. Malgre ou pa madanm mwen nan kay, m jalou menm pou moun m ap di bonjou wi cheri. Se yon dil nou t ap fè. Non, m konprann non. Epi m kwè nan Scott tou, Scott p ap devye yon bagay konsa tou, ou konprann? E si w ta vin pou nou jwe ansanm? Bon, sa depan de mesye Scott avè w kounye a, men menm depi w pa mete m atè, m ap jere pozisyon m mwen menm. Kòmsi w gentan anlè la? Oh, m plis ke anlè cheri, depi m gentan fè yon ti bagay, ou konprann, tout bagay rilaks. Fania se mesye Toudem. Mesye Toudem? Fania. Fania. Kontan rekonèt ou wi Fania. Mwen menm tou. Sa w gen yon move konsa cheri? Fò w rilaks fi a pa mande sa non. Bon e. Li panse se mwen k ap. Non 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 men sa k pase. M la jodi a ou konn poukisa m la deja. E Velou rele m li di m ke li te gen yon bagay li t ap pale avè w, ou te bezwen nimewo mesye Scott se sa? Wi. Epi l di m tou l te ba w nimewo a epi mwen m te vin kot Fania tou. Non e pa Fania non dezole paske non w gentan ret enkane nan lespri m, se yon moun konsa m ye depi se yon bèl non m toujou ka kenbe l. Epi m te vin kot Velou epi Velou te di m, li te pale sa avè m. Epi m te ba l nimewo a, li di m ou rele misye Scott a plizyè repriz ou pa jwenn li. Wi. Ah bon. Misye Scott nan moman sa se yon nèg ki pa tèlman gen tan, li pa tèlman disponib pou telefòn li. Paske misye plis disponib lè madanm li pa la. Lè madanm li sòti, oubyen l sòti, plis itilize telefòn pou li ka pale a madanm li. Paske depi nèg sa depi li ini a madanm li, li plis aksantye sou madanm li sèlman, li pa tèlman ba telefòn li plen kou. Sa ka rive w rele l ou pa jwenn li. Paske menm mwen m konn rele l a plizyè repriz m pa jwenn li. Ban m di w yon grenn bagay. Pale avè m non. Lè m rele mesye Scott, yo di m konsa yo pa menm rekonèt moun ki rele mesye Scott la menm. Ah ou jwenn yon moun kanmenm? Wi, sa vle di ke e pa bon nimewo mesye Scott Velou ban mwen. Li pa t ap fè sa cheri. Pa fè m sa tande. E se ban m nimewo m te ba ou ankò. Ban m fè l. Non, nou pa bezwen fache pou sa bagay, se yon nimewo te mande. Kounye a. Pa bezwen telefòn moun nan ka fèmen bebe, ban m di w yon bagay. Men sa k pase. Ok, bon mwen m an chaje. Ban m, kot telefòn ou? Ou pa nan telefòn pa w? Non. Velou gen nimewo m. M ap pran nimewo w, m ap rele w, n ap planifye sa, dakò? M ap fè w rankontre Mesye Scott, m ap jere tout bagay pou ou. Se Mesye Scott ou bezwen rankontre? Wi. Ou pa bezwen enkyete w. N ap jere tout bagay. Nou pa bezwen nan diskisyon, paske e pa diskisyon ki rezoud tout bagay. M pa nan diskisyon a Velou non, Velou pa fè yon misyon pou mwen, mwen Velou ap vire m l ap tounen m, li pran m pou yon egare. Non, mwen menm m pa renmen antre nan tout jan de bagay sa yo mwen menm, mwen m pa moun konsa. Li konnen ke l ban m yon fo nimewo. Admèt ke w ban m fo nimewo. M pa rive jiske la mwen menm. Ou pa konnen ye cheri, li konnen ke l ban mwen. Talè, talè bebe, ban m di w. Sa fini la. Ou toujou annafè a Velinda wi? E pa avè m ou annafè. Sa Velou annafè. M pwomèt ou, m ap kontinye bagay la pou ou, dakò? Ou pa bezwen nan pale anpil, ni diskisyon ke l te ba w fo nimewo ni bon nimewo, men menm, m ap kontinye lin nan ansanm avè w. M ap pran nimewo w, m ap rele w pita, n ap pale plis, dakò? Sa vle ou se youn nan moun k ap fè emisyon avèk Velinda? Non, li te mete m okouran de sa. Velou se zanmi m, e m pa ta renmen l nan diskisyon parèy. Epi relasyon mwen avèk mesye Scott, m ka di w se tankou de frè. E sèl dòmi m pa dòmi lakay misye toutan. M konn pase lòt bò a, m di m p ap rive lakay mwen lè madanm mwen sòti, madanm mwen konn vwayaje, lè l vwayaje, m tou dòmi kay misye Scott. Nou pa bezwen tout pale anpil sa yo. Kòm ou di ke w ap rele m, m ap tann apèl ou. Ben dakò. Ou konnen fò m ta tou rele bòs la pou m di l kite machin nan pou m ka al lakay mwen. Non, n ap ale depi, ou pa t gentan pale avè l? M te gentan pale avè l men m pa vle kite machin mwen la pou kont li. Non, ou pa bezwen enkyete w, depi wè bòs yo rele midi, midi e poze y al manje, lè fini y ap retounen, l ap tou travay pou ou, n ap rele l. Enben, w ap tou lage m? Wi cheri, n ap tou ale, sa w panse? Non, gen de bagay fò n jere, ou konprann. M ap mache dèyè fanm nan la pou li m ap fè makak. Li vin avèk nonm ni la, yo fin fè konminezon yo, lè fini l ap vin ban m pawòl. Ni li menm ni nonm nan ap pase nan menm chemen. Bon, e pa dlo cho nou jwenn isi a? Ou konnen gon pwoblèm kouran nan peyi a. Aprè sa, pa yon bagay dlo, kòm w ap bouche a madanm. Mwen konnen nan fòm, mwen dlo a gen lafyèv. Menm jan avèk li. Ou cho? M cho tou. Menm jan avèk li. Ou di la. Aprè sa, tout bagay anfòm. Men mwen te swaf anpil. Ou san prensip, ou manke fè m tranble. Ou wè m ap bwè dlo, w ap fè m pale. Tèlman m kontan wè w wi. Bon sa koz menm? Ou konnen dènyèman m te wè n te fè yon bon ti pale, jodi ankò w pase wè m. Bon, m soulaje kounya. Ou wè menm vizaj la chanje? M wè vizaj la chanje. M wè w chanje konplètman. Se yon lòt bagay. Glwa a Dye. Bon. M pa anvi kisa m gen la? M ta vle yon bagay pou madanm mwen la, m ta achte la. Paske m santi m pa ka bay anyen sou kabann ankò men. Sa fè lèd. M santi m fèb. Madanm mwen ap plenyen de bagay sa a. M pa konn si se twòp pwoblèm twòp tan m fè deyò. Oh. M pa konnen. M pa konnen, oh menm wè yon Katalina la. Rete! Ou wè m al touye madanm mwen wi. M wè Katalina la. M pap ka fè madanm tèt mwen abi sa. Men se ou k mande m. Non, m panse te gen lòt ti bagay ki pi bagay. M pa vle. Se ou k pa pran, e pa mwen k pa ba ou non. Se sa m wè la. Eben, m pa prete non, m te pase pran yon ti dlo nan men w. M te pase wè w pase ou konnen gen kèk jou m pa t wè. N ap rewè ankò. Ok, m ap tann ou. Ok. Pa bliye salye madanm ou pou mwen. Mèsi. Kòm ou di l kote w la. Wi, li konnen. Salye l pou mwen. Dakò, mèsi Lili. Bon, kounye a mesye Scott tounen a madanm li, kòman m pral fè la? E fò m konvenk, fò m pran nèg la. Ou konn kisa m pral fè wi? M pap pase kay madan Scott ankò. Epi, m pral rele mesye Scott pi souvan, m ap ba l ti atansyon.